Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi an, mezanmi, nou vin avèk yon nouvèl videyo ki se kòman pou ajoute yon bout videyo entwo sou yon gran videyo ke ou pral poste sou YouTube. Pa egzanp, nou konn ap gade videyo yon moun ki toujou gen yon ti bout videyo ki pase avan, ki swadizan konn di byenveni sou tèl chanèl, tèl chanèl. Ebyen se sa ke nou vin montre ou nan videyo sa. Nou prale byen rapid, nòmalman pou nou kapab montre ou kòman pou fè intwo a e kòman pou ajoute ti bout videyo sa sou yon gran videyo ke ou pral poste sou YouTube. Tande byen e pran swen tande videyo a e gade l, dekwa ke pou nou kapab jere tèt pa nou, lè ke nou pral poste yon videyo sou YouTube, e nan menm jan ke nou pral montre nou an. Nou prale byen rapid, nou prale sou aplikasyon sa ki rele Legend la, nou pral fè intro a avan ke n al montre nou kòman pou nou poste ti bout videyo intro a sou videyo nou pral poste sou YouTube. Nou prale sou Legend, lè nou rive sou Legend, n ap wè li ba nou entèfas sa konsa, epi nou prale kote ki di start lan, n ap start li, epi nou prale la. N ap tape dwèt nou sou sa menm, sou tèks sa, epi n ap siprime l. Lè nou fin siprime l, n ap di byenveni, se yon egzanp n ap pran. Epi m fè back, m ale la pou m save li. M ale la ankò, pou m kapab fè l tankou yon videyo. Nan zòn sa yo, nou ka chwazi nenpòt koulè nou vle. Tout sa yo, tout se koulè. Tout sa yo. Ok. Si m tape dwèt mwen sou koulè wouj sa, nou ka remake ekran an chanje nòmalman. Anlè sa, se pou tèks. Nou ka chwazi nenpòt tip de tèks nou vle. Si m ale nan sa, n ap wè tèks lan chanje nòmalman. Pou m save li, m prale la. Pou m save li tankou videyo. Epi la, nou ka remake l ap save. Lè l fin save, lè l fin save, m ap fè back. M ap siprime l. M ap make su. Ok, epi m fè back ankò. M ale la. Jan nou te di nou an, tout sa yo, tout se jan w kapab chanje tèks lan. Sa yo se jan ke ou kapab chanje koulè tèks lan. Ok. Apre sa, ou prale anlè a la. W ap save li. Menm jan yon videyo. Trè byen. Epi w ap fè back ankò pou siprime l. Epi w ap mete non chanèl lan. Ok, Philemon Info. Epi ou prale w ap fè back ankò pou save li nan la, nan menm zòn sa ankò. Tout zòn sa yo, jan nou te di nou an, se kòman ou kapab chanje tèks lan e kòman ou kapab chanje koulè. Ok, apre sa ou prale pou save li menm jan ankò, tankou yon videyo. Lè w fin fè l konsa pandan 3 fwa, ou gentan mete byenveni sou Philemon Info. Ou menm w ap mete non chanèl ou an. Sa se yon aplikasyon, yon anons nou fèmen dekwa pou nou ka kontinye. Lè nou fini, n ap soti sou lejand lan. Nou prale sou Kik, n ap tape dwèt nou sou li. Lè nou fin tape dwèt nou sou li nòmalman, n ap tape dwèt nou sou Kik. Sa se yon videyo ki te la deja. N ap siprime l dekwa pou nou ka kontinye. Ok. Lè nou rive sou Kik, epi nou prale kote ki di créer une nouvelle vidéo, w ap tape dwèt ou sou li konsa. Epi w ap wè tout videyo yo nan entèfas sa konsa. W ap tape dwèt ou sou byenveni avan. Ou prale su. Apre sa, w ale sou Philemon Info. Apre sa, w ale kote ki nan ti V sa pou save li. Epi ou tape dwèt ou kote ki di pase. Ok. Tout espas sa yo, tout se diferan son ki genyen nan aplikasyon. Si toutfwa ke w ap pran yon lòt son, ou prale nan premye son sa. Lè w tape dwèt ou sou li. Tout sa yo, sa yo gen yon diferan son. Ok. Apre sa, pou download li. Ou prale la pou kapab download li. Ou ka remake la, l ap download. E ou ka, si w vle pataje l, ou prale kote ki di anrejistre san pataje. Konsa tou, ou kapab anvwaye le fichier. M pral montre nou kòman pou nou anvwaye fichye a, si n ap voye l pa WhatsApp. Epi w ale la pou pataje ti bout videyo sa. Ou pataje l avèk moun sa, nòmalman. Ok, la ou deja gen videyo a. Ou ka remake videyo a li menm l ap download anlè a la. Ok. Lè w fin gen ti bout videyo sa kounya, kisa w pral fè kounya? Ou prale sou yon lòt aplikasyon ki rele, ou prale sou yon lòt aplikasyon ki rele Video Editor. W ap tape dwèt ou sou li, dekwa ke pou kapab al ajoute ti bout videyo sa sou yon videyo ke ou pral poste sou YouTube. Pa egzanp, nenpòt videyo ou pral poste sou YouTube, avan ke pou moun nan wè videyo a, ou ta renmen se ti bout videyo a ki pou pase anvan, ebyen se nan aplikasyon sa pou travay li. W ap tape dwèt ou anlè a la, konsa. Sa se yon anons, n ap tann, n ap fèmen l, dekwa ke pou nou ka kontinye nòmalman. Lè w tape dwèt ou, w ap tape, pa bliye se nan premye sa ou tape dwèt ou. Lè w fin tape dwèt ou sou li, w ap pivote ekran an nan zòn kote ki di videyo. Sa se tout, sa se videyo, sa se foto. Si w bezwen, si se de foto w ap travay, ou pral la, men si se videyo, w ap kite l la. Ok, ou ka remake men ti bout videyo a. Kote ou wè ki make kik lan, w ap tape dwèt ou sou li konsa, avan, apre ou pral fè swivan. W ap tape dwèt ou sou li, avan, epi w ap fè back, w ap tounen nan flèch lan, ou prale nan videyo ke ou pral pataje a. Ok, w ap tape dwèt ou sou videyo a ankò la. Ou ka remake yo tou lè de vin afiche la. Epi, lè w fini, ou prale kote ki di swivan, w ap fè swivan. Ou ka remake ti bout videyo a pase avan. Epi, apre sa, ou ka remake lòt videyo ke ou pral poste sou chanèl lan parèt nòmalman. M panse nou wè. Apre sa, nou prale nan flèch sa la pou nou pataje videyo a, dekwa ke pou nou kapab save tou lè de ansanm. Ou prale la, w ap tape dwèt ou nan mitan sa la. Otomatikman ou tape dwèt ou, ou ka remake l ap save. Lè l fin save, w ap jwenn videyo a anrejistre sou telefòn ou nòmalman pou pataje l. N ap tann li fin save nòmalman pou nou kapab al montre w videyo a san okenn pwoblèm. N ap pran pasyans. N ap kite videyo a fin mache nòmalman. Se yon trè bèl videyo. N ap mande nou pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, pou yo ka jere tèt pa yo nòmalman san pwoblèm. Deja n ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou gad videyo yo, pataje yo pou plis zanmi kapab wè yo. E n ap di w abòne avèk chanèl la mezanmi, envite zanmi w rekonèt chanèl Philemon Robinson Info paske nou gen yon pakèt bèl videyo nou gen pou nou poste sou chanèl sa mezanmi. Se tèt chaje paske n ap fè yon pakèt bèl rechèch pou nou sou pati ki gen pou wè avèk teknoloji mezanmi. Pa neglije pataje videyo yo. L ap pran ti tan, videyo a parèt twò long, m p ap rete tann li fin save. Ebyen nou menm lè videyo a fin save, n ap jwenn li sou telefòn nou. Kòm l ap mache, m a oblije tann li dekwa ke pou nou kapab wè sa ke m t ap montre nou an. Paske m ta renmen nou klè. A 40%. L ap pran twòp tan, m pa vle pou videyo a twò long. Ok. L ap mache. Si vle m pa fè videyo a twò long, mezanmi. Si toutfwa ke nou wè m pa ta anvi kite l. Ok, li prèske fin save. N ap pran pasyans, mezanmi. Li a 92%. Ok, videyo a deja fin save la. Ebyen, pou jwenn videyo a la, an meni, anlè a. W ap tape dwèt ou sou li konsa. Ok. Se konsa, se sa ke nou te bezwen montre w, se sa ki fè nou te oblije pran tout tan sa pou nou gade videyo a. Ebyen, se konsa ke n ap kapab ajoute kèk bout videyo intro sou videyo ke nou pral poste sou chanèl YouTube nou. Mezanmi, tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl.